ap met kòb nou ansanm, epi n ap pran peyi a. Men n ap pral, n ap chase yo, epi n ap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pifò moun nwa yo, epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat, epi pou n vin gen yon peyi a ten klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo. Se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Ok? Kounya nou pè. Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte ki gen pou nou fè nou pè pou n kouri pou n kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Tande byen. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. Gwo zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Dayè, yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen. M ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Claro que sí. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Peyi sa n ap redwi l an sann. Ah wi! Tande byen. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, Ok nou pat divize peyi a an 2 Christophe ap gouvène dans le nord kòm yon milat Pétion li menm pran le sud kisa k genyen nou pat dirije hein donk fè mesaj la pase youn pale avèk lòt ok. Peyi an se pou nou l ye dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou pap pè pran zam. Se pou n goumen avèk yo. M tande yo di ke y ap redwi peyi a an sann. Mwen menm mwen kòmanse voye tout pitit mwen aletranje. M di yo ale, mwen menm mwen mèt rete. Paske si m pa rete l pap bon, fò mwen goumen avèk yo tou. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Ok. Dayè, moun sa yo, yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Jan pou n fè lajan, dayè moun nwè pa bezwen lajan pou l viv, se nou menm menm moun klè ki kap kou ki gen tout posiblite pou viv, nou gen plis bezwen pase yo, pase yo menm nenpòt ti may moulen, nenpòt ti diri yo manje fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di la, nou pa gen pou nou pè, dayè batay la se pou nou l ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di w la a? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè, sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann nenpòt ti kòb yo ba yo di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon nan radyo ou wè yo di l konprann poukisa nou pè se pou n kòmanse fè tèt nou parèt nou wè Michel Martelly te parèt Michel Martelly pa pè yo l goumen avè yo pandan 5 an kòman fè nou menm nou pè poukisa nou pè yo vle pou yo detwi nou bon nou menm kounye a nou nan san nou nan batay. Se pou youn fè lòt fè mesaj la pase kèlkeswa kote nou ye a se desandan fransè nou ye dayè lafrans kanpe li di lap ba nou èd poukisa nou pè poukisa nou pè nou pè an 2004 nou te chase ti vagabon ba Aristide lan kisa kwè ou pa se bonm nou te lage sou site solèy nap fout bonbade yo ankò ok gade kisa yo pran yo pran kote sa yo detwil fè ti kay pil sou pil nan petyonvil lan. Hein nap gen poun detwi ti zòn sa lage bonm sou yo epi nap gen lapè nou konprann sam diw la donk se poun fè mesaj la pase youn ak lòt nou pa sipoze pè m wè a a. Tande byen wi. La France te ba yo sipò pou te konbat Aristide. Yo te lage bonm sou Site Solèy. Tande byen wi. Nou te lage bonm sou Site Solèy.